yon mesaj kote ke yo te fè l konnen ke lakay li te boule nèt ansanm avèk tout sa k ladan li. Evenman sa a te non sèlman mete Fatt ansanm avèk tout fanmi l pòv, men li te egalman mete yo sanzabri. Men, ann pa bliye nou ap pale de Fatt, n ap pale de YTB Fatt ki se pi gwo brasè oubyen pi gwo anakè nan Memphis de l'Ouest. E tankou w te ka panse l, Fatt vin vini ak yon plan pou l te ka fè lajan byen rapid. Pandan Fatt pa t gen anyen pou l te kòmanse plan l lan, gen yon zanmi l ki ba l yon konsèy ki rele Clutch Frenchy. Li dwe pran yon bon chans nan vann ji. Non, m pa pale de siwo tous yo non. M ap pale de vrè ji. Zanmi an di l li ka vann li, men Fatt te vin fè l ansanm avèk pwòp mak pa l. Ide an te parèt fou, men l te mache. Fatt te fè 6000 dola nan vant premye semèn nan. E bidon yo te a 5 dola. Aprè l fin fè kòb sa a, li vin kòmanse lage pwojè, li lage 8 videyo mizik youn dèyè lòt ki te fè plis pase 10 milyon views. Videyo sa fè pati youn nan yo ansanm avèk yon lòt ki rele Twin Towers ki te fè yo konnen l prèske tout kote l ale. Love lan te vini, men l te vini ansanm avèk anpil hate tou. Nan pwen sa, Fatt te deja fè fas ansanm avèk tout tip vyolans e meurtre. Men trè byento, li ta pral resevwa yon nouvèl ki te vrèman devaste li, kote l te vin aprann yo te tire.